Bonswa, tout moun k ap swiv mwen sou YouTube, sou Facebook, tout moun k ap swiv mwen sou TikTok, yon gran bonjou, yon gran bonswa. Maten an, m vin fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou sou yon sijè ekstrèmeman enpòtan. Kisa l ye? M gen yon ansanm de phtk, de òm politik ki vle konpare Jovenel Moïse avèk Jean Jacques Dessalines, lanmò Jovenel la, yo vle fè nou kwè, yo vle fè nou wè ke li sanblab tèt koupe avèk lanmò Jean Jacques Dessalines. Sa vle di moun sa yo t ap defann menm koz. Nou menm Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ni k ap viv aletranje, li pa yon sekrè pou nou ke Jovenel Moïse an oken ka p ap janm konparab a Dessalines, paske èv moun yo se, èv yo diferan, moun yo pa t gen menm pwogram, yo pa t gen menm pwojè. Lè w gade yon òm tankou Dessalines ki goumen, ki libere peyi a, ki retire nan lesklav, retire pèp la nan lesklavaj, sa se yon èv enkonparab. Dessalines retire nou nan lesklavaj, ki bay lemond yon miltimatòm ki se libète, ki fè konnen depi w pile ti bout tè sa a, ou se yon òm lib. Mo sa a, m kapab di se Dessalines ki bay nesans, ki bay vrè sans a mo sa a ki rele libète, se Dessalines. Sa se èv de Dessalines. Konparativman a Jovenel, ann gade pou nou wè Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pase 4 an, anviwon 4 an edmi sou pouvwa a. Ann gade pou nou wè kòman kondisyon de vi moun yo ye pandan 4 an edmi sa l pase sou pouvwa a. Ensekirite, grangou, lavi chè, lamizè, masak sou masak, masak Lasalin, masak Gran Ravin, masak Bisantnè, masak Bèlè, masak Site Solèy. Kondisyon vi moun yo deteryore. Se klas politik lan, se klas yo rele boujwa a, sektè prive a. E yo menm k ap byen pase. Ann gade pou nou wè avan Jovenel, si w te gen yon moun aleksteryè, yon zanmi, yon frè, k ap voye yon kòb pou ou pou regle yon aktivite pou li, swa fè w kado. Si l voye l ba ou an dola, yo ba w kòb ou an dola, sa w pa regle w regle l. Men kounye a la, gon lamafya ekonomik sou Jovenel, yo yo envante yon bagay, lè yo voye yon kòb ba ou, an dola oswa an ewo, nenpòt jan yo voye l la, nèg yo egzije w e goud la pou yo ba w. E nèg yo fè yon bagay grenn 5, yo moutre w se lamafya. Lè yo fin ba w kòb la an goud, ou di ou bezwen dola, w ap achte dola, menm kòb yo te ba w la, fòk ou ka ajoune 30 a 40 pousan. Fò w ajoute 30 a 40 pousan jiska 50 pousan kòb yo ba ou a pou w rejwenn kantite dola yo te voye pou ou a. Ann pran egzanp, si yo te voye 100 dola US pou ou, lè w al pran transfè a, si tout fwa, selon to di jou, si yo ta ba w 1000 dola, ou bezwen achte menm 100 dola sa, w ap bezwen anviwon 1500 a 1400 dola, a 1300 dola pou w retounen achte menm kòb sa yo voye ba ou a. Tandiske yo te voye kòb la ba ou an dola pou w te regle aktivite a. Yo te voye l pou ou an. Si yo voye kòb la an dola, yo pa ba w l an dola, ou te ka reachte dola ou menm a yon pri nòmal, menm jan yo te ba ou l la, li pa t ap pwoblèm. Men lè w wè se lamafya, sa di, se klas mwayèn nan, nèg yo kraze, nèg yo detwi l. Sa vle di malere, pòv, pa gen dwa gen dola nan men w. Sa vle di sektè bankè a li menm, li pa travay, li pa fè okenn tranzaksyon ki pral pèmèt dola antre nan peyi a, paske moun sa yo pa envesti. Yo pa envesti nan kredi, yo pa envesti nan jèn, yo pa envesti nan agrikilti. Paske e sa yo te ka fè dola antre nan peyi a. Bon, lè tout sa n ap achte, se aleksteryè n ap achte yo. E se si pèp la pa gen aksè pou achte yo. Kiyès k ap fè fòt presyon an? Se sektè prive a. Nèg sa yo, olye yo envesti nan peyi a, pou yo pèmèt lajan peyi a ret nan peyi a, yo pito achte farin nan aleksteryè, achte diri aleksteryè, achte bannann tout bagay aleksteryè, lè yo vin la pou yo vin fè mache nwa. Lè w gade wè sou gouvènman Jovenel la, menm gaz, petwòl, yon pwodui ekstrèmeman sansib, yo lage l nan men sektè prive. Imajine w, sou administrasyon Jovenel la, tout bagay nèt nan men sektè prive, petwòl nan men sektè prive, nèg yo bay ratman gaz lè yo vle, yon galon gaz ka vann 200 goud, nèg yo konn vann li 1000 goud, 150 dola. Ou pa ka jwenn li nan ponp, yo vann li a moun ki gen dwoum, moun ki gen lòt depo ki pral fè mache nwa, moun sa yo ap vann gwo gaz la nan galon, ou pa ka jwenn li nan ponp. M kapab di sou administrasyon Jovenel la, se administrasyon moun pase plis mizè. Yo di sou Divalye te gen mizè, te gen pwoblèm, byen ke m pa t viv moman Divalye a, men m viv moman Jovenel la. Moun ki te viv moman Divalye yo, lè m dyaloge avè yo, di peyi a te dous, pa t gen anyen pa rapò a sa moun ap viv la, ensekirite m viv sou gouvènman Jovenel la. Sou gouvènman Jovenel la, mwen m viv a je pa m, yon bagay m potko janm viv. M wè kochon ap manje moun. M wè chen ap manje moun a de nawè m, a de grenn je m, m ap gade, m wè chen ap manje moun, kochon ap manje moun. Sou gouvènman Jovenel la. An oken ka, Jovenel p ap ka konpare a Desalin. Pase Jovenel t ap defann yon klas ki byen detèmine, ki se laboujwazi. Pandan 4 an edmi Jovenel la, pèp la vin pi pòv. Tout ti jèn ki t ap fè efò yo fè bak, espesyalman mwen menm, m fè anpil bak. Pase avan Jovenel te moute prezidan peyi a, m t ap fonksyone, m te gen biznis mwen, m te nan aktivite travay mwen, m t ap fonksyone. M pa t ap antre gwo, men m te gen espwa, m t ap fonksyone. Men pandan administrasyon Jovenel la, ensekirite, tout zòn kraze, ou pa ka al nan aktivite travay ou, direktè pa ka peye w, y ap di w kriz, kriz, paran pa peye, pa sesi, pa sela. Tout sa yo se bak. Lè w gade yon to denflasyon, nèg yo di w enflasyon an a 14, 15 pousan, men e pa vre. Paske lè m ap fè kalkil enflasyon an antanke ekonomis, m ap fè kalkil enflasyon an. M wè se yon enflasyon ki nan 110 jiska 115. Rezon ki fè m pral di w li nan 110 jiska 115, lè w gade ann Ayiti nou pa gen dola. Yo toujou ap pale nou de dola, de dola ayisyen, nou pa gen dola vre. Kòb nou an li se goud. Lè w gen yon goud, yon goud ki depresye nan yon eta parèy. Ann fè kalkil la ansanm avè m pou nou wè. Nan moman m ap pale avè nou la, si yon moun gen yon dola nan men l, li evalye a 105 jiska 110 goud. A 105 jiska 110 goud. 110 goud lan, kisa yo fè nou kwè? Kisa yo fè nou kwè? Yo fè nou kwè si w gen 110 goud nan men w, w gen 22 dola ayisyen. Tandiske manti, nou pa gen dola vre. 110 goud p ap janm ka 22 dola ayisyen. Paske nou pa gen dola. Nou pa gen dola. Lè yo di nou sa, se yon jan pou yo manipile nou, fè nou wè nou gen dola ayisyen. Bay 110 goud te evalye a 22 dola, se depi sou Divalye. Lè sa moun yo te stabilize dola, tout moun te konnen lè w gen 5 goud nan men w, li evalye a 1 dola. E malgre sou Divalye a, yo te ba l pot non dola, men l pa t dola vre, paske se yon tèm de stabilite, depi moun nan gen 5 goud, yo te konnen l evalye a 1 dola. Lè yo te fè, yo te etabli barèm sa, te gen stabilite sa, lè yon moun te gen 110 goud, li t ap evalye a 22 dola, ki diferan a kounya. Paske imajine w, lè w gen 110 goud nan men w, ki evalye a 1 dola, kounya, kisa w te ka di la? W te ka di se 110 goud la ki reprezante 1 dola pou ou. Si w t ap di dola ayisyen. E konsa li ta dwe ye, paske an fonksyon de varyasyon an, nou sipoze fè kalkil an fonksyon de varyasyon an, ki vrèman diferan. Ki vrèman diferan, men ou konnen nou pran nan la mafya ekonomik, yo pa fè fòmasyon pèp la. Pèp la se yon pèp barba, ou wè pèp la, kòb pa yo a se goud li ye, yo pa konn lajan an goud. Si w ap pale a yon moun, w ap negosye a yon moun nan biznis, e an goud w ap negosye avè l, li p ap konnen podyab. Se yon veritab mechanste, se abi yo fè pèp la. An oken ka Jovenel p ap ka konpare avèk Jean-Jacques Dessalines pase misye te yon nèg se sektè prive a ki bay li. Se te yon nèg yo te deja kowonpi misye deja. Si misye te klè yo pa t ap janm bay misye kòm prezidan. Martelly pa t ap chwazi l. Pase yo te chwazi misye pou l te ka vin defann enterè gran nèg boujwa, moun ki te gentan pran kòb Petro Caribe yo ki te gentan gaspiye yo. Se enterè moun sa yo li te vin defann. Misye te tèlman defann enterè moun sa yo mal, li te prè a tou. Li te menm a prè pou l pèdi vi l. E se sa k koz misye pèdi vi l sou pouvwa a. E se menm nèg misye ankò ki trèt li, ki livre l, se menm sekirite misye ankò k livre misye pou egzekite l, pou egzekite l paske yon nèg ki gen tout sekirite sa dèyè w. Jovenel nèg ki konn gen nenpòt 50 a 60 machin dèyè l wi. Kounye a pou fasil konsa pou mèsenè antre lakay li pou yo egzekite l, pa gon sekirite k blese, pa gon gadyen k blese, se sèl misye a madanm ni k viktim. Se yon konplo. Men an oken ka Jovenel p ap ka konpare a Desalin. Paske Desalin se papa nasyon an. Desalin te gen yon rèv, li te gen yon pwojè pou pèp ayisyen an. Si yo pa t touye rèv Desalin, Ayiti pa t ap jan l ye a. Bon, m ap tann kòmantè yo, m ap tann analiz nou, m ap tann pozisyon pa nou, paske se konsa l ye. Se yon echanj ant mwen menm avèk nou. M ap tann kòmantè yo, m ap tann analiz yo, m ap tann refleksyon pa nou. Anpil mèsi dèske. nou te asepte swiv mwen, nou te asepte tande m. Bye bye, à la prochaine.